Bonjou bonjou tout bèl moun mwen yo, sa kap fèt kòman nou ye èske nou anfòm? Depi sou minyati la jodi a nou gentan wè de kisa m pral pale. Byen avan m antre nan videyo a bon m pran yon ti tan pou m remèsye chak ansyen ak nouvo abòne m yo, yon gwo bizou pou nou mwen renmen nou anpil. Ou menm ki poko abòne kisa wap tann abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi w mande l pou l abòne. Ebyen bon m antre nan videyo a, nou konnen Tayson te fè yon aksidan an Repiblik Dominikèn kote li tap mande èd li sou IG pou moun yo te ede li paske li pa gen fon fòk li repare machin li te frape yo. Ebyen banm montre nou kòman pèp la tap reyaji e kòman Lion tap pase li nan betiz paske li te vin mande sou IG pou aksidan li fè a, Tayson di sak fè li pa mouri se Bondye ki sove l. Vrèman vre, lè yon moun fè yon aksidan, se Bondye ki sove w, se Bondye ki pwoteje w, Tayson t ap ekri kòman li santi l nan moman an. Aprè sa, li te monte sou IG, li t ap mande pèp la èd li, gen anpil moun ki te reyaji mal, e konsa tou gen moun ki te pase l nan rizib. Ban m kite nou pou nou wè kòman Lion te reyaji e sa te frape anpil moun. Te gen moun ki te kontan, te gen moun ki te joure l. Nou konnen Lion ansanm avèk Tayson gen yon bif y ap jere ansanm koz Fednaelle paske Tayson ap plede tagèt Lion sou Instagram kòm ti visye, kòm moun k ap mache bay manti, mache pran kòb moun pou regle afè pa l. Tayson mete anpil sekrè Lion deyò, men kòman Lion te reyaji nan aksidan Tayson lan. Sa se premye pòs Tayson te fè a kote l te di, Men anpil chay pa lou, ou menm ki gen volonte pou w ede m, kontribye jan w kapab pou m arive ranje tou 2 machin yo, epi li te kite telefòn li pou moun yo rele l pou yo kapab ede l. Aprè sa, Tayson te di a, men kòman Lion ta pral pase l nan rizib. Mezanmi, m pa wè oken rapò poukisa Lion vin pase moun nan nan rizib, puiske se yon aksidan ki fèt. Dieu di pa nwi li nan vi sa, pa nwi moun ki miyò pase w, paske lanati ap frape w, sa w sere pou bèlmè w ebyen li konn rive manman w, depi piti a mande m padon map fè l kado yon ti kòb mwen wè lap mande, dezòmè rele m mandyan silvouplè. Ann fon ti analiz. Moun nan se yon aksidan li fè. Lion te kapab nan plas la tou. M pa wè pou ki rezon li oblije pran sa fè yon jwèt pou l ap pase jenòm nan nan rans. M ka konprann nou gen bif nou ansanm ok, bif la mete li de kote, lè yon moun gen pwoblèm sa se yon lòt bagay. Si moun nan nan sitiyasyon sa tout moun ka fè aksidan epi pou ou menm pou se nan rans w ap pase l a non. Si ou t ap ede Tayson, ou t ap rele Tayson an prive, ou t ap di Tayson, kòm mwen wè w nan bezwen, m ap ede w. Men w pa ka vin fè pòs sa w ap di l pou l rele w pou l mande w si l kapab men non. Sa li pa bon. Ban m kite nou pou nou wè kòman pèp la te reyaji aprè pòs Lion te fè. Lion te kòmanse konsa. Konbyen w vle? Niki te ri. Gen yon fanatik ki di, Poukisa Fed te dekoke chen sa kay mèt li? Nou te jere bagay yo an prive. Li ta pral di, nou ta jere bagay yo an prive. Kounye a la. Vrèman vre, gen anpil fanatik ki fache e gen anpil ki kontan. Gen youn menm ki menm arive di ki kote Fednaelle te sòti pou l t al dekoke chen sa a. Chen l ap pale a, l ap pale de Lion kay mèt li. Vrèman vre, nan sans li fè l la, li yon ti jan gen rezon, se paske li pral di nan fen mesaj li an, Poukisa yo pa t regle sa an prive? Gen anpil moun ki kontan, gen anpil moun ki fache pou sa Lion fè a. Ebyen, m ap kite nou nan videyo sa a, m ap pote yon lòt pi bèl videyo pou nou. Si w te renmen videyo m nan, kòmante, like, pataje, epi mande yon zanmi w pou l abòne. Bizou a tous, tchao!